ranmase. Aprè w ranmase rad. An, ou egziste nan kay sa a? Wi. Pou ou mwen egziste, paske ou se mari m. Ebyen, apati de jodi a, pa konnen m sou non sa ankò. E m panse se te yon erè m te fè, wi, dèske m te marye. Mwen konnen w pa gen volonte pou w pale konsa. Se dyab la k ap itilize w, ki fè w pa konn sa w ap di konsa. E m konnen Bondye pi fò, m ap genyen batay la. Ki bagay dyab sa w ap pale la? Nou gen 8 an ansanm, m pa wè kisa n jwenn kòm benefis. E yo di se lwa k ap pèsekite w. Nesly, ou bliye tout mizè Jòb te pase? Li te pèdi tout byen l yo, tout pitit li yo. Bondye pa t janm abandone l. Se menm jan tou, Bondye p ap janm abandone n. Sa ki plis enpòtan, ann rete plis nan lapriyè. Ou konnen plis w ap priye, se plis ènmi an ap atake w. Bon Christa, kote lafwa? Kote lafwa? Dat w ap priye. Dat w ap priye, m pa wè lafwa a non. Eseye kite, eseye kite Bondye w la, aksepte fè tout sa m di w fè yo pou w wè si n p ap jwenn solisyon. Non. Jamè. M p ap janm negosye Bondye m nan. Paske solisyon pa m nan, se nan men Bondye l ye. Bon Christa, nou gen 8 an ansanm. Nou pase anpil bèl moman. Men finalman m santi m, m santi m bouke avèk relasyon sa. Mwen te gen anpil bèl fi sou wout mwen. Se pa paske w te pi bèl pase fi sa yo. Men se paske m te wè w te yon moun ki diferan. Men finalman, si m pa kite kay sa, m ka fè yon bòt sou ou. Nesly, pandan 8 an nou fè ansanm, m fè tout sa m kapab pou m pote lajwa nan kè w. Si jodi a m pa bon pou ou ankò, ou mèt fout ale. Vouzan pou ou. Ou granmoun, ou ka fè sa w vle. Sa bon pi bon. Dave sak pase menn? M wè w w on ti jan tris menn. Monchè, jan w remake l la mwen tris vre menn. E an vrè gen bagay m pa t janm pataje ansanm avèk ou, e ou menm tou, ou pa t janm poze m kesyon sou sa yon jou tou. Men sa k fè m tris konsa menn, m sonje lè paran m fin mouri, m se yon nonm ki te toujou ap sipòte m. Men, youn nan bagay ki te toujou nan tèt mwen, aprè paran m te fin mouri menn, m t ap santi m kontan menn pou m jwenn manman m ki pou te ka oryante m. Men malerezman menn li te abandone m. M pa t menm konn kiyès ki manman mwen. Se sa ki fè jounen jodi a mwen tris konsa la menm. Monchè Dave, m konprann ou menn. E se fòt pa m, se fòt pa w tou. Paske nou byen twò lontan pou m pa janm mande w pou manman w. Paske nou gon koutim, chak lè fèt dèmè nou toujou ap pale de manman. Menm lè fèt dèmè m pa janm tande w pale de manman w. E m pa janm mande w pou manman w tou menm. Sa k pase ou pa janm gen nouvèl manman w depi lè w fèt? Monchè Nelio, fòk mwen di w sa menm, se yon istwa m pa janm vle pale de li menm. Paske chak fwa ke m ap pale de li, m toujou tris menm. Sa toujou fwase m menm. Se youn nan rezon ki fè lè m konn ap pale de manman m, m pa menm pran plezi m pou m ap pale de sa menm paske m pa konn sa m pral di vrèman. Sèl sa m konnen menm, ke li abandone m. Men, sa vin fè m, sa vin fè m wè menm timoun ki nan lari yo, yo pa alèz tout bon vre menm. Lè ke yo pa gen manman, yo pa gen papa. Se vrèman tris patnè. Oh, Michel, sa k pase? Fout dat ou pa pase bò isi a. Ou mèt antre chita non. Pou dat m pa wè w, ou pa pase bò isi a, sa k leve w mete isi a menm? Bon, tonton, tout bagay anfòm. Mwen jis pase la m kapab diskite yon bagay ansanm avè w, avèk matant Bèlin. Paske yo toujou di rad sal lave nan mitan fanmi. Se poutèt sa jodi a m pase la bò isi a. Wi, sa w di a gen yon reyalite ladan l wi. Bèlin nan chanm nan la wi. Sa w gen avè kalvè menm? Tonton, ou konn ki tanperaman m. Mwen pa dakò moun derespekte fanmi m nan move kondisyon. Kalvè ap derespekte Lovda, donk mwen te al mete nan bòl li, men pa twò lontan, w ap pran nouvèl li. Misye pote m plent pou ou avèk Lovda. E li di m pale ti chyen m yo pou yo pa mete pye devan pòt lakay li ankò. Ou konn Kalvè se yon nèg ki frekan, men sa pa etone m. Ah! Vrèman vre, Kalvè sa se yon fenomèn. Monchè, tonton nan lavi a, tout moun fè erè. E mwen ret kwè pa gen moun ki pafè sou latè. E gen de bagay ki fèt, mwen konn ap poze tèt mwen kesyon. E mwen ta renmen konnen, si se te pitit nou, kòman nou t ap santi nou? E Lovda se ti fanmi nou ki leve nan men nou depi tou piti. Pou nou kondane l konsa, tankou yon chyen fanmi, e pou nou fè l kenpòt bagay. Men èske w pa janm mande ni bò fanmi manman w, ni bò fanmi papa w, kot manman w fè, ki rezon ki koz jodi a w pa gen nouvèl manman w? An reyalite, patnè m, m pa konn okenn fanmi bò manman m. M pa konn okenn fanmi bò manman m. Sèlman, papa m te gen yon ti frè menm. Dènyèman m te eseye rejwenn misye jis pou l te ka ban m ti esplikasyon de sa. Men sa misye di m, misye fè m konnen ke manman m, papa m yo te damou anpil malgre tout difikilte men sa te vin fè yo te vin fèb. Alò misye di l pa konn gran choz men sa sèlman ke l konnen. Finalman m pa konn si pou m monte si pou m desann. Ou gen pou eseye kole sou misye yon ti jan pi plis. Lè sa a, misye ap ba w plis detay, misye ap ba w plis enfòmasyon de kijan sa ye. Se sa w di a se sa ye menn. M ap eseye fè sa menn. Men pou m byen di w, se pi gwo kado ke m te ka jwenn menn. Rankontre manman m. Menm si ke m pa t gen mwayen pou nou te viv menn, men m ta santi m fyè menn pou m jwenn amou matènèl la menn. Paske sa konte anpil nan lavi yon jèn. Yon jèn k ap leve menn san manman, san papa, monchè. Se yon bagay ki vrèman di, se yon bagay. Monchè, Dave e patnè m ou ye. E jan m konn di w la, kèlkeswa sa t rive nan lavi, si se pa pou yon byen, se pou yon mal. Se vre w ap viv san manman, men pa kite sa domine w. Eseye jwenn a tonton w pou tonton w ka esplike w kijan sa pase. Donk, si toutfwa manman w ta mouri, lavi kontinye zanmi m. Si toutfwa l ta la tou, donk m ap trè kontan pou rekipere manman w, pou ansanm a manman w yon jou. Paske viv san manman se pa yon bagay ki fasil. E manman, manman se poto mitan yon fanmi. Donk, li t ap trè enpòtan si w ta rejwenn manman w. Ok, manman m la, sèlman l pa konn kote l fè. Alò, se jan w di a menn, m ap kontinye chache menn, m ap kontinye mande. E m ap eseye rejwenn granmoun ki te nan zòn nan menm pou m eseye mande yon fason pou m wè si m ka rejwenn kote manman m fè menm. Paske m santi sa bon pou mwen anpil, sa ap ede m anpil avèk tifi a menm. Ebyen monchè, ou konnen se yon plezi chak lè nou rankontre pou nou pale menn, sitou jan bagay yo ye menn, kenbe la menn epi kontinye chèche epi sa k genyen wa fè m konnen. Ebyen ok patnè m. Dakò patnè m. Mèsi. Bagay. Monchè Michel, ou gen rezon de sa w ap di yo. E mwen se premye koupab la. Pou byen di w, avan yè, aprè Kalvè fin fè desepsyon an, epi nan menm moman an, epi m pase ka Lovda, epi pou m ka fè yon jès avè l, avèk bebe a. Epi lè m rive ka Lovda, a mon grand étonnement, epi m lonje kòb la ba Lovda. O, Lovda refize pran kòb la. Men li gen rezon l, paske m te abandone l lè l te plis bezwen nou. Nan moman difisil yo pou n te ba l jarè, se lè a nou te chwazi abandone l. Tonton, nan lavi a, pafwa se pa lajan ki konte. Men se pito se kijan w trete moun nan. Semèn pase li te vin la pou li ta kab fè yon ti pale avè nou. Se pa de jou manman ak tant Bèlin pa pale. Li kite la ak dlo nan zye. Sa vrèman imilyan. Kòman sa Michel imilye l? O wi! Lovda di m se pa de jou manman ak tant pa pale. Li menm rele l bouzen. Mè wi m te di l wi, ou vini pou bat mwen, m konn se malfektè sal nou ye. Nou antann nou pou nou fè kolòn sou mwen, nou pap ka manje m non mwen. Ey Bèlin, kalme w! Matant, menm si m ta fou, menm si m ta sou, Mwen pap janm oze derespekte w. Mwen konnen byen se malfektè sal ou ye. Men se byen jwenn byen kontre tou. Antouka ti bòl bè a fini m pa nan bere pyès enpav ankò. Oh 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 Bèlin fèmen dan w! Ah ti manman chyen ou nan al pote w plent li pa ba w baton tou pou vin bat mwen. Matant, mwen te jis vin la m te kapab fè yon ti pale ansanm avè w. Kisa m gen pou m di avè w, bann enpav, bann aryennafè? Ebyen Michel, ou mèt ale, m ap jere sa. A sa! Oh, sè Christa. Frè Pierre. Kòman w ye? M pa konprann. M wè w chita la, ou trè tris wi. Mwen trè byen, gras a Dye, frè Pierre. Men sa fè yon bon bout tan wi, nou pa wè. Sa k regle menm, madanm? Bon, tout bagay trè byen wi, avèk gras. Ok. Men m wè w tris, m pa abitye wè w gen vizaj sa. Bon, e frè Pierre pou m byen di w, sa gen kèk mwa depi moun ka wè m ap ri, men nan fon kè m, se pa ri m te ka ri vre. Ok. Men pou kounye a, bagay yo vin plis konplike. Men sa k ap pase? Parapò avèk mesye a ki te kite kay la. Epi, parapò a sa m te di l tou ki te koz sa. Talè, talè, ou di m mesye a kite kay la, men sa sa vle di? Bon, parapò a jan bagay yo ye, koz nou gen 8 an depi nou pa fè, nou pa ka gen timoun, li twouve sa se yon pwoblèm, li pa gen pasyans, li oblije kite. M pa wè sa se yon rezon, mesye ou bliye ke se Dye k bay pitit. Bon, petèt pou li menm li panse se mwen ki pa kapab, ki pa ka fè timoun, men li bliye si se Bondye ki ka bay pitit. Men non, m pa vle di si w vle di m, sa se rezon majè ki fè mesye deside kite kay la? Plis tou lè nou t ap konvèse, m te santi m nève, m te di l kèk pawòl tou ki pa t fè l byen, jis li te oblije, li te pran tout rad li, li te sòti. Wi, sè Christa, gon bagay ke ou di ke on ti jan touche m, paske ou di m ke ou di sèvitè la kèk bagay ki dwòl, men ou konnen ke etanke kretyen nou gon imaj a pwojte. Pa bliye ke Labib rele nou limyè. Sa vle di ke gen bagay lòske yo vin sou wout nou, fò nou kontwole yo. Pafwa se yo ènmi an itilize pou l kapab detwi fwaye. Monchè, sa k ap fèt? Monchè, m pa vin la pou diskisyon non baz. M vin la pou m prezante eskiz mwen pou jis yon ti trik nou t ap fè epi sa rive lwen menm. Monchè kenbe eskiz ou a. Yon moun tankou m p ap janm bezwen w kòm zanmi. Ki bagay egoyis sa w fè la menm? M fè yon erè, e zanmi m ou ye, m twouve li enpòtan pou m vin mande w eskiz. Epi e sa w fè menm? Kòman ou se zanmi m nan? An, ou se zanmi m, ou pa respekte m, ou pa respekte madanm mwen, ou pa respekte pitit mwen epi w se zanmi m? Mwen menm a bò madanm mwen, bò pitit mwen, m pa bezwen gen okenn zanmi. E m twouve w frekan pou jwenn mwen kanpe, pou vin ou vin frape do m kareman. Kòm ou te di m konsa ou ap rich sou do m, e voye yo voye w pou vin rich sou do m? Monchè Kalvè menm, e zanmi m ou ye. Ann bliye sa k te pase. Paske nan fache tout bagay ka pale men. Ou ka imajine w patnè m ou ye, yon senp bagay pase, m pa t swete sa te rive la. Men m jis vini pou m mande w eskiz, pou n rekontinye amitye nou an. Monchè, afè zanmi w ap pale ansanm avè m nan, retire sa nan lespri w. Mwen menm ansanm avè w, kòm m te di w deja, m pa gen dwa janm bezwen nèg tankou w kòm zanmi m. Paske zanmi m, vrè zanmi m nan se moun ki respekte moun, moun ki respekte madanm mwen. Epi tou moun pa respekte menm madanm mwen ak pitit mwen li gen respè. Yon nèg tankou w, m p ap janm bezwen, menm nan dòmi, si m ta wè ansanm avè w m ap mare zanmi, m pito pantan katan pou m ta rezanmi ansanm avè w. Monchè Kalvè, m te chache w anpil baz. M chache w paske konsyans mwen te repwoche m pou sa k rive a. E nan optik sa menm m vin la, se pa pou te fè diskisyon pawòl anpil. Paske m twouve li enpòtan pou m te chache w pou m te mande w eskiz. E nan moman, mwen te kwè ke konsyans mwen klè kounye a. Si w pa padone m, sèke ou pa t zanmi m vre. E nan moman ou pa menm bezwen panse ke m gen pwoblèm avè w vre. Kòm ou te di ou t ap ris sou tèt mwen. Yo te voye w pa jwenn mwen, ti malfèktè sal. Ou mèt ale, vagabon. Wè l, sa vle di ke fò n eseye kontwole emosyon yo. Anpil fwa gen fwaye k kraze, se paske moun yo, yo pa mete yo, yo pa kontwole emosyon yo, sa yo ap di, sa k ap sòti nan bouch yo. Ou wè sa m di w la? Ou konprann sa m di a? Dakò, dakò. Sa vle di ke m pa vle pou sa k rive an, pou se ou k koz. N ap jere sa. Epi tou, fò m di w tou, ou konnen jan de bagay sa yo lè yo rive, konba a l pa konba pa w non. M konn sa wi, Fabie. Ou konn sa? M konn sa. Paske èlmi an li toujou itilize nou nan nenpòt ki fason. Pafwa l pase pa madanm, pafwa l pase pa pitit, pafwa l pase pa mari an tou. Sa vle di ke sa se yon konba de jenou. Konprann? Epi tou, si m ka pote yon konsèy pou ou tou, paske ou di m ke ou di l kèk bagay ki fè l pa byen, ou te nan joure avè l tou? Non. Pa rapò a fason li vin ap reyaji, epi emosyon. Emosyon. Ok, ok, ok. Bon, menm jan wè m di w lan, sa se yon konba de jenou. Se pran jenou. E mwen menm tou, m pwomèt ou ke pou m ede w priye. Menm jan pawòl la di, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Tu verras la gloire de Dieu. M swete ke ou pran kouraj ou a de bwa, pran jenou w, e mwen menm tou, m ap ede w priye. E m si e sèten ke nan yon ti tan tou piti, Dye ap pèmèt ke mesye a tounen lakay la. E fò m jwenn avèk li pou m pale avè l tou. Dakò frè Pè. Dakò. Ebyen dakò frè Pè. Mèsi. Ebyen se t on plezi. Mèsi. Dakò. M kontan wè w. Mwen menm tou. Di kouraj ma sè. Dakò. Bonswa tante. Te m di w ti manman kochon. Se wont ou pa konn wont? M te byen bezwen pou m pale avè w. M tande w ap mache nan tout kwen peyi a fè moun pou mwen. Mwen lè m te nan laj ou, m te gentan responsab tèt mwen e m t ap bwase bil lavi a pou m te ka okipe tèt mwen. La maryaj ou te twò bèl, w al ouvri fich ti wen ou al ranmase yon gwòs, kounye a la se pou fout kite bounda m an repo. M pa konn si se nan bouzen ou pral lage kò w pou w okipe pitit ou a, men ban m yon chans pou m viv pou mwen. Tout sa pou m te fè pou ou yo m fè yo deja. Kounye a w ap mache enmède m. Mache pa fout pile pye w devan pòt mwen ankò. Banm chans poum viv lavi a. Ti vèmin, ti manman bouzen. Mèsi matant. Vouzan pou ou machè, lanmerd. Si manman m te la m pa tap pase tout mizè sa yo. Map viv m pa konn poukisa map viv.